tout moun, non pa m se Chef Michel. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou kapab manje, pa egzanp lè w rive nan yon dine, lè yon moun envite w nan yon dine espesyal, e kòman w dwe prezante w. Premyèman, chak pyès ki sou tab la gen yon pakèt gran enpòtans, yo gen yon gran siyifikasyon. E pa egzanp, nou genyen vè sa ki se yon vè pou dlo. Nou gen dezyèm nan ki se yon vè pou diven wouj. Nou gen twazyèm sa a ki se yon vè ki se pou diven blan. E nou gen sa an dènye ki se yon vè ki se pou konyak. Ok. E apre sa, nou genyen sa ki se pou kafe oubyen te. E apre sa, nou genyen sa ki se bè, epi nou genyen pen sou tab la. E silvouplè, sa pa gen dwa jamè manke sou tab la, paske li trè enpòtan, kèlkeswa tab n ap fè e kèlkeswa tab nou rive an, si o si n ap toujou jwenn pen ladan l. Sa vle di pen an se yon bagay ki trè enpòtan, li sipoze akonpanye sou tab la. Ok? E apre sa nou genyen kiyè sa, nou genyen kouto la, sa vle di nou gen 3 pyès sa. Nou gen kouto, kouto, kouto. Men si n ap swiv, kouto sa yo pa menm gwosè. Ok? Sa vle di nou gen kouto sa ki se pi gwo, sa gen trè enpòtan, li gen plas li. E sa ankò, e twazyèm nan. E si n ap swiv ankò, fouchèt sa yo, sa pi gwo ke tout lòt yo. Sa vle di, tout nèt yo gen plas yo, chak sa yo gen yon fonksyon kòman ou kapab itilize yo. Ok? Apre sa, nou genyen kiyè sa. E nou genyen ankò fouchèt sa ki trè enpòtan ankò. Ok? Nou gen sèl, e si osi nou sipoze akonpanye tab la avèk sèl, paske gen moun ki renmen manje plis sèl e gen lòt ki manje mwens. Nou ankò, nou gen sik, e se yon eleman tou ki la, li trè enpòtan, fò nou sipoze genyen pou l akonpanye kafe oubyen te moun nan ap itilize a. Pou n kontinye, yon bagay ki trè enpòtan nou sipoze konnen. Men kòman ou sipoze chita lè ou rive nan sou yon tab. Ou chita, ou avanse chèz ou nan yon nivo kote men ou kapab fè yon separasyon ant men ou epi tab la. Ok, pou gen men ou avèk tab la konsa. Sa vle di ou pa ni apiye sou tab la konsa, epi ou pa ni kare. Ou sipoze chita dwat sou tab la. Ok, premyèman kisa w fè? Ou pran sèvyèt lan nan bò goch, pa bliye nan bò goch, sa trè enpòtan pou konnen nan bò goch. Ou pran l, ou mete sou janm ou. Ok, ou mete l sou ou. Rezon k fè w mete l sou ou pou pa sal rad ou nan moman kote w ap manje a. Gen fi pa egzanp ki bezwen netwaye bouch li, wetire fa. Kisa w bezwen fè? W ap pran yon espas anndan, se w ap konsève yon espas kote ou kapab kouvri l pou ni lè ou fin itilize l, kras k ap soti nan bouch ou an, pa egzanp nan fa, pou l pa sal rad ou. Kisa w fè? Ou itilize yon mòso, ou siye bouch ou, pa egzanp, ou siye bouch ou, ok, ou siye bouch ou, ou retire fa nan bouch ou, epi apre sa, menm mòso ke ou itilize a, ou pati ou itilize a, ou rekouvri l. Sa vle di sa kouvri, li p ap sal rad ou. Ok? E kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral manje. Kisa n bezwen? Nou pral, premye sa n ap kòmanse, n ap pran, sa se pla ki se pou salad, kèlkeswa salad li te ye a, li se pou salad. E nou gen lòt plat sa ki se asyèt ki dirèkteman se ladann ke nou pral manje. Ok? E nou gen kiyè sa, li trè enpòtan. Kiyè sa li espesyalman pou bouyon sou tab la. E apre sa, nou gen kouto, se kouto ki pral itilize avèk plato fondo a. Nou gen ki se plato e asyèt prensipal la. Nou gen kiyè, nou gen kouto sa ankò. Kouto sa se li menm ki pral itilize kòm dezyèm kouto ki pou la, pa egzanp, ki ap koupe kèlkeswa sa l ye a. Nou gen ankò kòm yon kouto nou itilize kòm kouto rezèv. Nou gen sa ankò, kouto sa, se li menm k ap itilize ankò kòm pou salad. Ok? Apre sa, nou gen fouchèt yo. Nou gen fouchèt sa ki se fouchèt prensipal, ki se menm jan, ki se fouchèt sa pral akonpanye avèk kouto e prensipal la, ki se la pou pla prensipal la. Epi an menm tan, nou gen de sa yo ankò, ki se fouchèt sa ki pral itilize menm jan. E pou asye, pou lòt bagay ke nou pral gen pou nou koupe kòm rezèv. Epi apre sa, nou pral gen sa ankò ki menm jan pou salad. Ok? E kounye a kisa n ap fè? Pou nou kòmanse, pou nou kontinye, nou pral pati avèk salad la. Ok? Pou nou kòmanse salad. Kounye a pou nou akonpanye salad la, n ap toujou bezwen itilize sèl. Ankò, n ap bezwen lwil e n ap bezwen sitwon. E li trè enpòtan sou tab lan. Ki kòman n ap fè sa? N ap simen sèl sou salad ou. Simen sèl. E aprè, yon ti lwil ki se lwil doliv. Pa bliye, lwil lan sipoze lwil oliv. Li trè enpòtan, lwil doliv lan, paske se li menm ki rekòmande pou moun manje avèk salad. Paske pa kenpòt lwil pou pran pou vide sou salad ou, non. Li sipoze lwil oliv. Ok? E ankò, n ap benyen sitwon, se ji sitwon. N ap bezwen sitwon an, n ap vide sitwon sou salad lan, n ap vide sitwon. E kounya, nou pral manje salad nou. Kòman nou pral manje salad la? Sa n ap fè, n ap pran kouto, fouchèt, men pa bliye, fouchèt lan, li toujou nan bò goch, epi kouto nou nan bò dwat. Premye sa w bezwen fè, w ap kenbe salad lan, ou sipoze koupe l nan yon mezi ki nòmal pou koupe l. Konsa, ou koupe l, men ou pa sipoze deranje tab la. E ponyèt ou pa sipoze konsa, e ou pa sipoze twò fèmen. Ou nòmal, ou ouvri kò ou. Gen moun ki manje konsa. Gen moun ki manje a men goch. Pandan moun nan ap manje a men goch lan, li pa nwi, li kapab manje a men goch. Men konsa, gen lòt ki santi l pi alèz pou manje a men dwat, se pa pwoblèm. Kisa w bezwen fè? Ou p ap bezwen chanje kouto w, chanje plas, men w ap sèlman depoze kouto w, epi w ap pran a men dwat ou manje. Pa bliye, men w pa sipoze sou tab la. Li negatif, sa pa sipoze fèt. Tankou, pa egzanp, gen moun k ap manje ki men yo konsa, non. E an menm tan, ou pa sipoze ap pale avèk moun ki sou tab la pou w ap fè konsa avèk kouto a sou tab la. Negatif, sa pa sipoze fèt. Ou pa sipoze ap nwi moun ki sou tab la. Sa ka pou pèmèt yon aksidan pase sou tab la. Sa pa li negatif, ou pa gen dwa fè l. Ok? E ou pran avèk jan m di w lan, ou depoze kouto. Silvouplè, ou pa sipoze ki depoze kouto a fas li deyò. Li sipoze depoze fas kouto a, sipoze anndan asyèt lan, ou depoze l pou manje. Ok? Chak fwa w manje, epi apre sa, ou fin manje, ou bezwen koupe, kisa w fè? Ou repran kouto w, ou rekoupe kantite ke w ap bezwen an, ok? Ou koupe l nòmal, koupe l, men pou pa deranje okenn moun. Ou koupe. Ankò, ou kontinye manje. Ok? Pa pran kouto a ni nan men sa pou depoze l la, non. Ou fin koupe sa w bezwen an, menm jan w fin koupe l la, ou depoze kiyè a. Sa e pou moun ki gen abitid yo manje avèk men dwat. Ok? Ou manje nòmal, san okenn pwoblèm. Ou manje, lè w fin manje, menm bagay la, ou depoze l menm jan. Ok? Sa vle di, pou salad la, pa bliye, ou pa gen dwa pran salad la, si pa egzanp w ap pran pou manje, ou pa bezwen pran yon grann kantite. Ou pran mezi, se ke bouch ou kapab resevwa. Ou manje kantite ou bezwen manje a, ou pran. Men pa bliye, ou pa gen dwa bese tèt ou sou tab la, e ou pa gen dwa ap fè konsa tou. Ou sipoze rete dwat, ou pran kantite w ap pran, ou manje, epi ou depoze, ou pran ankò kantite w ap pran, ou mete l nan bouch ou, epi ou kontinye manje. Ok? Sa vle di fò nou pran anpil prekosyon ti kòz, paske gen moun ki rive sou tab, pa egzanp, pandan y ap manje, kisa yo fè? Swa y ap bese pou yo fè konsa pou yo mete nan bouch yo. Non, ou pa gen dwa mete nan bouch ou. Ou pa gen dwa fè sa.